Gen anpil kesyon pou n poze tèt nou. Se pa pou n ap kite emosyon, jan mwen di l deja, pou n ap kite mank de tolerans fè nou ap di tenten. Fòk nou poze tèt nou kesyon. Gen yon dènye rapò yon jounalis vin bay, gonfle lestomak li pou l vin bay rapò, yon rapò ki deja sou tout entènèt la, ke Miami Herald oubyen Washington Post gentan poste tout bagay li. Depi w konn li anglè, ou kapab al li rapò sa yo. Epi pou w wè jounalis la gonfle lestomak li, kòmkwa dirèj li gon news de première heure, kan di moun yo, breaking news, breaking news! Men mezanmi, enfòmasyon an te deja la disponib. W ap byen gonfle lestomak ou konsa. Si w te fè silans pandan Jovenel Moïse te mouri an, kounye a ou wè jan bagay yo ye, paske ou t ap tate teren an. Paske m gen enpresyon gen anpil moun ki te fè silans pandan les premiers jours de la mort Jovenel Moïse, yo pa vle al avantire yo pou y al di kwakseswa pou yo pèdi pozisyon yo. So yo rete yo fè silans, lè yo fin wè kot mache a ye, jan bagay yo ye, epi yo vini ap gonfle lestomak yo, frape lestomak yo 3 fwa e kòmkwa dirèj se yo k le roi d'information. Silteplè, sispann pran Ayisyen kòm enbesil. Enfòmasyon ke w ap bay yo sou tout entènèt lan, depi moun nan kapab li anglè, enfòmasyon an deja egziste sou entènèt la. Silteplè, ou pa bezwen ap vin frape lestomak ou 3 fwa kòmkwa dirèj ou se le dieu des dieux. Ok? Gen anpil kesyon ke anpil moun kapab poze san ke w pa menm bezwen gwo jounalis, gwo anketè, gwo sesi, gwo sela. Senp sitwayen an kapab poze kesyon sa yo. Jan mwen di l, fòk moun yo gen tolerans, fòk yo kite emosyon pou yo kapab fè analiz. Pa egzanp, yo di ke Jovenel Moïse te gentan rele plizyè moun. Kisa moun sa yo fè apa de di, oh m te rele entèl, m te rele entèl, oh ou te rive lan wout ou te kanpe? Ou pa al ba yon prezidan ke w peye pou bay sekirite, menm lòske ou ta met lavi w an danje. Se pou sa yo peye w menm wi, pou w mouri pou prezidan an wi. Si w pa mouri pou prezidan an, se ke w fail. Ou pa, ou rate. Ou pa konpetan pou djòb ou paske prezidan pa ka mouri, pèsòn moun pa blese. Pa vin banm eksplikasyon pat gen zam. Ou tande yo te dezame polisye yo. Men mezanmi si nou pa konpetan pou nou bay moun yo training pou yo fè travay nou an, kite djòb nou an, demisyone. Se ke si w wè yo dezame tout polisye ki te disponib pou bay prezidan an sekirite, se ke nou enkonpetan nan travay nou. Peryòd. Pa gen lòt eksplikasyon pou li. Vous êtes des incompétents. Pwen. Pinga vin kon di moun yo chèche kase fèy kouvri sa e ke ou te rele sesi, ou te rele sela. Bon, ou son enkonpetan, m pa bezwen konn kiyès ou ye. Mwen menm kòm mwen di chanèl pa m nan, m pa site non moun, m pa fè politik, m pa konn anyen nan politik. Son sitwayen ki pèdi prezidan l k ap pale. Jovenel Moïse te prezidan tout Ayisyen. Wi mwen vekse jan yo ansasinen prezidan an. Depi w sitwayen ou vekse, depi w se sitwayen ayisyen ou vekse. Yo konn di moun yo blan te deja pa pran nou pou anyen, bon kounye a menm yo pran nou pou pil fatra. Mwen vekse. So pinga onkenn moun ki te responsab pou bay prezidan sekirite, ke se ou ki te lan konplo pou tiye prezidan, ke w pat lan konplo pou tiye prezidan, admèt ke nou enkonpetan. Pa gonfle lestomak ou, okontrè se tèt nou pou ta bese lan kèlkeswa peyi ki òganize, tout moun ki lete lan wo grade. Ki te responsab. M pa pale pou ti anplwaye anba yo non. M ap pale pou gwo tèt yo nan peyi òganize tout t ap demisyone deja. Si yo pa t demisyone, yo t ap revoke yo deja. Se pou montre w kote ke se youn, kon di moun yo grate do m, m a grate do w. Sa vle di youn ap kouvri pou lòt. Si prezidan kapab mouri jan l mouri an, se ke son pil bann enkonpetan k ap dirije peyi Dayiti. Si yo pat ka bay prezidan sekirite, alò ou menm ou ti pèp, al lage kò w lan lari a non, di y ap ba w sekirite an, ou wè polisye lan lari a, ou di a gen polisye devan an, m mèt soti y ap ba w sekirite. Bon, Yo pa t ka bay prezidan sekirite, yo pral ba w sekirite. Mwen menm, pinga yon moun vin di m lòt anyen, ce sont des incompétents. M pa bezwen konnen ki pòs ou te okipe. Tout moun ki te responsab, ki lan chenn kòmandman pou bay prezidan sekirite, enkonpetan. Pwen. Pou mwen, pa gen lòt pawòl ladan l. Lòt kesyon nou kapab poze. Yo di se mèsenè ki tiye prezidan an. Ann pran ipotèz ke se mèsenè ki tiye prezidan an. Mèsenè sa yo, ce sont des professionnels, wi. Yo konn kòman yo tiye yon moun, wi. Yo konn kilè yon moun mouri. Pa gon mèsenè k ap bay yon moun yon bal nan bra pou l panse ke moun nan mouri, non. Yo konn kòman pou yo tiye yon moun. Si w wè yo te ka tiye prezidan avèk 12 bal, se ke yo konn kòman tiye yon moun. Mwen menm, m pa vle konn di moun yo twò relijye pou m ap di se bon Bondye k sove Martine Moïse. Mwen menm, mwen rete kwè ke moun ki t ale, ki t al tiye prezidan, yo pa t ale pou yo te tiye Martine Moïse. Ki rezon yo k fè pa tiye Martine Moïse, mwen pa konnen. Piga moun di ke m di ke Martine Moïse koupab lan lanmò mari l. Se pa sa ke m di. M pa gen enfòmasyon pou sa. Sa ke mwen di, si w wè Martine Moïse, si w wè yo pa t tiye Martine Moïse, se ke yo pa t ale, yo te gen konsiy pou yo pa t touye l. Ki rezon ki fè yo pa t touye l, mwen pa konnen. Men, konsiy nan pa t la pou yo te tiye Martine Moïse. Si yo te bezwen tiye Martine Moïse, ansanm avèk tout timoun yo, Bondye pwoteje yo, yo pa tire yo, se ke yo pa t bay modòd pou yo te tire moun sa yo. Paske la, jan bagay la pase la, se ke nenpòt ki moun, si yo te vle tiye, yo t ap tiye. So, m pa vle yon moun ap vin di m ke se bon Bondye ki sove Martine Moïse. Se ke yo pa t ale avèk objektif pou yo tiye Martine Moïse. Se si ke yo gen rezon ki fè yo pa fè sa a. Men mwen menm, mwen pa konn rezon an, se pa ke m ap di ke Martine Moïse koupab ou pa koupab, se pa la ke m ye, sa ke m vle di, si w wè pa tiye l, se ke yo pa t vle tiye l. Yo gen rezon pa yo. Lòt kesyon nou kapab poze. Pandan mesye le feu président t ap fè apèl, rele tout moun vin sove lavi l, konbyen apèl lòt moun ki lan kay yo fè? Konbyen apèl madanm li fè? Se posib ke l fè. M pa di l pa fè non, m pa konnen. Men m poko jwenn, m poko tande sa. Ok? So, ki apèl ke l fè, kiyès li rele? Paske mwen menm si m lan kay avèk mari m, mezanmi, y ap vini avèk zam. M lan kay avèk mari m, avèk pitit mwen. Y ap vini avèk zam, y ap plede tire. Se si ke mari m ap lan telefòn, mwen menm m ap lan lòt telefòn tou. M ap rele agoch, m ap rele adwat. Paske m pa konnen si moun k ap vini yo p ap tiye m, yo p ap tiye pitit mwen, yo p ap tiye mari m. Sa vle di ke nou tout moun nan kay la ap rele. Konprann sa m vle di w lan? Sitou moun ki granmoun yo, an palan de madanm nan avèk mari an. M pa di lòt ti mesye dam yo pa granmoun non. Yo granmoun tou, men yo ka pa gen kontak. Petèt, m byen di petèt. Men m panse ke si w se la fami prezidansyèl, yo sipoze ba w training an ka d'urgence, men kisa pou w fè. Paske m rete kwè lan peyi òganize, se konsa yo fè l. Yo bay moun yo yon minimum d'information en cas d'urgence, d'urgence, voilà ce que tu fais. En cas d'urgence, tu fais ça, tu fais ça, tu fais ça. Sa vle di ke m rete kwè ta sipoze kon bagay konsa pou la famille présidentielle. So si pa t genyen l ankò yon fwa, se enkonpetans moun k ap dirije yo. Se pa gonfle kò nou, mete bèl inifòm, pale, pale, je suis, je l'autre, je te, je te le, le. Se di ke nou enkonpetan, paske te dwe, nou te konnen ke kay kot prezidan an te ye a pa t sekiritè, nou te dwe, e menm si kay la te sekiritè, pa gon jan sekirite 100%. Te sipoze gon plan an ka durjans. So, vous êtes des crétins. Vous êtes tous des crétins. Epi, non sèlman kreten yo, mwen m pa di nou kriminèl non, paske m pa konnen si nou koupab ak si nou pa koupab. Mwen di nou kreten. Si n ajoute kreten ak kriminèl, sa son lòt, sa pral pi lwen toujou. Men pou le moman, vous êtes tous des incompétents, vous êtes tous des crétins, nou sipoze an blòk demisyone paske nou pa kapab fè djòb la. Bay moun ki kapab fè djòb la, fè djòb la. Bay moun ki gen konpetans ki fè kapab fè djòb la, fè djòb la. Sispann vòlò, manje lajan pèp ayisyen an pou granmesi, pou bèl inifòm, pou bèl je suis, je te, je te le le. Frenk pale lang nou konn pale a, epi fè travay nou. Lòt kesyon w kapab poze, w ap gade pou w wè, yo di prezidan fin mouri depi vè 4 è di maten, yo konnen ke prezidan mouri. Daprè rapò ke m li, se jis a 10 è di maten, gon jij de pè k ale lan kay la. Ann serye? M konnen ke lan tout lari Pòtoprens ou konn ap mache jwenn, ou wè moun sou pil fatra, moun yo tiye sou pil fatra. Men la on parle du président de la République. Nou genlè pa konprann sa yo rele pwotokòl ki mache avèk le poste prezidan. Nou genlè kòmsi, etan done ke gon seri de enkonpetan ki okipe pòs lan, oubyen ki te okipe pòs lan, nou pa bay pòs lan valè ke l te genyen ankò. Men Seigneur Dieu, tu parles d'un président qui a été assassiné, pase des heures san ke pa gen yon jij de paix k al fè konsta, k al met, k al bloke pou yo pa kontamine scène de crime nan, k al fè yon seri de bagay. M pa kwè m bezwen gen gwo diplòm pou m konprann ke gon bagay ki louch, gon bagay ki pa mache. Kòman fè yo pa t poze kesyon sur place a moun ki te la yo, ki te prezan yo? Yo di w konsa ke gon dirijan ki te la pou te bay prezidan sekirite, lè l rive l pa t rantre anndan paske li pa t vle al, li pa t vle, men ki, gon seri de detay, lè w tande yo, yo fè w plis pè, pito w pa t konn detay la ditou. Moun lan rive l pake machin li à l'entrée de Pèlerin 5. Anhan. Lè a wout fin klè, li rantre men l pa janm al tcheke sou prezidan an. Men yon lòt kesyon ankò. Ok, madan prezidan an pran bal. Bon, daprè les dires, bal la se lan bra, se pa t bal ki te paralize l oubyen ki te fè l pèdi konesans, eksetera. Men, m konprann ke yo di 2 timoun yo te ap ede manman an. Men te gen yon papa lan kay la tou? Kòmsi tou lè 2 rete sou manman, pa gen youn k al tcheke sou papa a? Sa se lòt kesyon m ap poze. E pa akize m ap akize pèsonn non, silteplè. Se kesyon m ap poze tèt mwen ke m ap chèche, m ta renmen jwenn yon repons pou li. Kòman pou w di m ke gen papa, gen manman lan kay la, pa gon moun k al tcheke sou papa a? Ok, yo di konsa, madanm nan di konsa ke mesye a pa t soufri, yo te tiye l kan yo rantre a. Ok, m konprann sa. Men, kòman madanm nan fè rive devan pòt, sa di devan pòt chanm lan? Paske li pa t lan chanm lan lè mesye a di li te jwenn li an, li te jwenn li atè deyò. Sa apre lè moun yo fin ale, li trennen kò l, li ale deyò a. E poukisa moun yo fin tiye l avèk premye bal la epi yo ba l 11 bal anplis? Something. Blan rele sa overkill. Paske si yon moun gentan fin mouri, epi pou ba l 11 bal nan pye, nan je, nan tèt, nan pwatrin, nan... Pwofesyonèl sa yo ki tiye mesye an, yo pa pwofesyonèl. Paske pwofesyonèl la pa pèdi tan l non. Al bay yon moun tout bal sa yo. Egzekisyon, yo voye al egzekite yon moun, kon di moun yo, maksimòm yo ka ba w youn ou de. Men le pli souvan se yon grenn bal. Yo egzekite w, yo fini, yo mache pòs yo. An jeneral, nan peyi òganize, lè ou wè yon moun pran tout kou sa yo lan tout kote, yo le pli souvan di krim nan sanble ak yon krim pasyonèl. Li sanble avèk yon krim yon moun ki te gen yon hèn kont moun nan. Oubyen yon moun k ap fè moun nan peye yon bagay ke moun nan fè. Jan de krim sa yo, lè l fèt, lè ke yo tiye moun nan avèk otan de raj, paske bay yon moun 12 bal lan pye, nan lestomak, lan je, lan tèt, eksetera. Se kòmkwa dirè ou te gon raj kont moun sa. Moun sa fè w yon bagay ke w ap fè l peye. Yo rele sa overkill. Ou tiye moun, ou konn di moun yo, bon, si m ta ale an ti jan sinik, m ta di ou gaspiye yon pil bal. An jeneral, moun ki pwofesyonèl la, li pa gaspiye bal konsa. Paske pa gen yon moun ou bay yon bal dirèkteman nan tèt, li pa mouri. So, si yo te gentan ba l premye bal la dirèkteman nan tèt, pwofesyonèl ki pwofesyonèl la, wi, m di w. Daprè sa yo di. Li pa gaspiye tout rès bal sa yo. So, ce sont des questions ke w kapab poze tèt ou pou w ap di. Men bagay yo pa, yo kòmsi yo pa fè sans. Paske se depi sou premye bal la, yo ba li al tonbe. E kòm w a di pandan latè a, bich, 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 bich. M yon lòt bagay ankò. Nan peyi òganize, sèn de krim nan ap di moun yo si li te kanpe lè l pran bal la, lè l pran bal yo, oubyen si l te kouche atè. Depandan de jan san an gaye, depandan de twou bal yo, depandan de yon pil bann mezi ke y ap fè, yon pil bann de analiz ke yo kapab fè, si sèn de krim nan pa kontamine, pou yo di w ke, a, moun sa, bal sa l te pran lè l te atè. Paske si w pran lè w chita anlè, sèn de krim nan ap diferan. Si w pran lè w kanpe, sèn de krim nan ap diferan. Si w pran lè w kouche atè, sèn de krim nan ap diferan. Y ap ba w pwojeksyon, y ap di w konsa ke si moun nan te anlè, men kòman pwojeksyon bal la t ap fèt. Men si moun nan te atè, men kòman pwojeksyon bal la t ap fèt. So gen anpil analiz ki pou ta fèt si moun yo, ankò yon fwa, te pwofesyonèl, yo t al fè sou plas, yo t al sou plas avèk des juges de paix pwofesyonèl e konpetan, yo t ap kapab detèmine atravè foto sèn krim nan, atravè analiz sèn krim nan, pou yo t ap konnen èske sa madanm nan di an se laverite, èske se pa emosyon ki fè l panse ke premye bal la te gentan voye l ale. Kòman l fè konnen ke premye bal la te gentan tiye l? Sa se anpil lòt kesyon. So, jan de kesyon sa yo, lè w poze yo, se pa pa le fè ke w akize Martine Moïse. Mwen menm se youn nan moun ki defann Martine Moïse depi le premye jou lè envestiti Jovenel Moïse, yo t ap kritike l pou rad ble e wouj li te mete a. M pa fè kòmantè souvan sou Facebook. M kwè lè sa a m fè kòmantè sou Facebook, mwen di konsa, men wi, n ap kritike l kounye a, men si l te al depanse dè milye de dola, dè milyon de dola pou l te achte yon bèl wòb, menm nou menm nan kò nou t ap di l konsa, li gentan kòmanse vòlè. So kite madanm nan repo. Madanm nan se yon bèl dam, li anvi abiye selon koulè drapo peyi l pou inogirasyon mari l, ba l lapè l. Mwen menm, a oken moman, m pa janm, kou di moun yo, nan politik, pa gon pati politik ki pou ka di ke yo te wè non m on kote oubyen m te sipòte tèl gwoup oubyen tèl gwoup. So, m se yon moun ki apolitik, m pa gen okenn atachman politik avèk okenn gwoup politik. Kesyon sa yo ke m ap poze a, se de kesyon sitwayèn, kon sitwayen ayisyen ap poze par le fait que prezidan l mouri. E pa prezidan l mouri non, mo mouri an, e pa konsa non, e pa sa, jan de krim sa yo pa di mouri, moun nan yo asasinen l, yo krabinen l, yo tòtire l. Wi, sa fè mal jan mesye le feu prezidan Jovenel Moïse mouri an. Èske m te dakò avèk jan peyi a t ap jere lè l te vivan? Non. Men jan yo krabinen l lan, jan yo tòtire l lan, li fè m tris, li fè m anraje, li fè m vrèman santi ke Ayisyen, nou rayi ènmi nou plis pase nou renmen peyi Dayiti. Paske si nou te renmen peyi Dayiti, nou t ap fè yon jefò pou peyi Dayiti fè avan, pa pou l fè bak.